Hello everyone, thank you for joining this program today. This is Mr. Jean-Pierre from JG The Versatile Channel. Nou salye tout moun k ap swiv pwogram nan ansanm avèk nou, pwogram de pwononsyasyon nou sou chanèl sa a, JG The Versatile. Jodi a nou prezante ankò pou n kapab ofri pwogram de pwononsyasyon sa a ak tout elèv lekòl k ap swiv pwogram nan e tout lòt moun ki enterese avèk lang anglèz la ki t ap renmen gen yon baz. Nan videyo ki sot pase a, nou te wè premye son de 4 vwayèl ki nan alfabè anglè a. Se te son vè, jodi a, n ap prezante son jòn, ki se dezyèm son. Pa bliye teknik son vè, son jòn, son wouj, son ble, se yon teknik ke JG The Versatile li prepare pou l kapab fasilite lekti e pwononsyasyon de la lang anglèz. Donk, se pa yon pwogram ou pral jwenn nan liv, se yon pwogram nou senpleman prepare, se yon teknik nou prepare pou kapab fasilite konpreyansyon w de pwogram de pwononsyasyon sa. Pou n kapab kontinye, nou pral pase rapidman sou ekran nou pou n kapab swiv sa nou prepare pou ou jodi a. Ankò yon fwa, nou salye tout moun k ap swiv pwogram de pwononsyasyon nou sou chanèl sa a, JG The Versatile. Nou te wè premye fwa son vè, e nou pral pase nan son jòn, ki se dezyèm son de vwayèl anglè yo. Men avan nou pase nan son jòn, nou gen yon rapèl n ap fè maten an. N ap fè rapèl la pou chak moun k ap swiv, ki te swiv kou a deja. Donk, n ap fè rapèl sa a pou n kapab bay plis vokabilè. Pa bliye, n te di w ke li enpòtan pou w kapab konnen kòman ou li lèt yo nan alfabè a e kòman ou pwononse yo. Li yo, se yon travay. Pwononse yo, se yon dezyèm travay. Donk, lè w aprann kòman pou w li lèt yo, li kapab ede w ansanm avèk sigle. Answit, li kapab ede w lè w ap eple yon mo, swa yon non oubyen nenpòt kèl mo. Men pwononsyasyon yo, li ede w lè w ap pale. Donk, nou pral pase rapidman nan son vè ki se premye son ke nou te wè deja, men n ap fè yon rapèl avan menm ke nou pase nan son jòn. Donk deja, n ap di mèsi avèk tout moun k ap swiv pwogram sa a sou JG The Versatile. Nou swete ke ou anmagazine maksimòm de eksplikasyon yo, yon fason pou kapab fasilite w aprantisaj ou nan lang anglèz la. Si w enterese, ou kapab toujou pran nòt de vokabilè yo, yon fason pou w kapab li yo, e menm lè w pa branche sou videyo a, ou kapab li yo, e abitye ansanm avèk yo, enterese a memorize yo. Paske a la minit ke w li yo anpil, w ap fini pa abitye ansanm avèk mo yo. E lè w kwaze mo yo nan kèlkeswa fraz la, w ap kapab konnen kòman mo sa yo, yo pwononse. Premye son de vwayèl A, ki se vwayèl A in English, se A. Stay. Game. Flame. Date. Rate. State. Hate. Gate. Save. Safe. Jay. Claim. Kate. Cake. Same. Day. Babe. Shave. Lame. Bail. Straight. Dave. Face. Gave. Pay. Mail. Make. Mail. Fame. Name. N ap raple w ke nan mo sa a, vokabilè sa a, straight, nou te di w ke konsòn G avèk konsòn H, lè yo konbine yo konsa, yo se de konsòn ki myè. Donk ou pa bezwen pwononse l, mo a se straight. E dezyèm bagay n ap raple ou, nou te di w ke lòske nou genyen de vwayèl ki nan yon menm mo, ke yo konbine, vwayèl ki kolorye a, se li menm w ap pwononse. Donk lòt vwayèl ki pa kolorye a, ou p ap pwononse l, sa ki vin fè ke li parèt yon vwayèl ki myè. N ap reprann. Stay, game, flame, date, rate, state, hate, gate, save, safe, Jay, claim, Kate, cake, same, day, babe, shave, lame, bail, straight, Dave, face, gave, pay, mail, make, mail, fame, name. N ap pase kounye a nan vwayèl E, ki se dezyèm vwayèl nan alfabè anglèz la. Pwononsyasyon vwayèl sa a se I. Nou konnen l nan lang fransèz la kòm vwayèl E. Nou ekri l an vè paske se premye son. Se konsa yo li l nan alfabè anglèz la. Premye son. He, see, seem, deep, fee, feel, keep, receive, be, G, me, sleep, receipt, be, bleed, we, she, he, weak, seek, sweet, will, peep, knee, beach. Pa bliye nou te di w K sa a ki plase devan N nan, li menm tou se yon lèt ki myè. N ap reprann pou ou yon dezyèm fwa pou n kapab pase nan twazyèm vwayèl. He, see, seem, deep, fee, feel, keep, receive, be, G, me, sleep, receipt, be, bleed, we, she, he, weak, seek, sweet, will, peep, knee, beach. N ap pase kounye a nan twazyèm vwayèl nou ki se vwayèl I. This one is the third vowel. Sa a se twazyèm vwayèl nou ki se vwayèl I ki nan alfabè anglè a. Fine, dime, time, lime, line, fight, right, sight, tribe, crime, ice, eye, high, shine, Christ, five, tight, guide, pie, dive, pipe, might, vibe, vine, slide, night. N ap repran twazyèm vwayèl nou avan ke nou pase nan katriyèm vwayèl la. Piske nou te wè kou sa deja, se yon rapèl ke n ap fè, nou ajoute plis vokabilè. Fine, dime, time, lime, line, fight, right, sight, tribe, crime, ice, eye, high, shine, Christ, five, tight, guide, pie, dive, pipe, might, vibe, vine, slide, night. Nou pral pase rapidman nan vwayèl O, ki se katriyèm vwayèl de alfabè anglè a. No, so, Go, po, lo, no, no, blow, flow, glow, joke, rope, roll, snow, vote, old, hero, over, slow, owe, own, drone, clone, oh, go, ogre. N ap reprann, nou te di w ke vwayèl O la, premye son an, li genyen yon son W aprè l, menm lè l pa ekri. Donk, se lèt W a ki enfliyanse vwayèl O a nan pwononsyasyon. No, so, go, po, lo, no, no, blow, flow, glow, joke, rope, roll, snow, vote, old, hero, over, slow, owe, own, drone, clone, oh, go, ogre. Donk, se te rapèl nou t ap fè pou ou nan premye son, ki se son vè. Nou pral pase kounye a rapidman nan son jòn. Paske jodi a, nou te vle prezante son jòn. Men nou vle fè rapèl sa a pou chak etidyan ki t ap swiv ansanm avèk nou son vè la. E pwobableman, etidyan ki apèn parèt sou chanèl la oubyen apèn abone, oubyen k ap gad videyo sa a pou la premyè fwa ansanm avèk nou. Donk se JJ The Versatile, se pwogram de pwononsyasyon nou, yon pwogram de baz pou n kapab prepare chak etidyan ki gen pou swiv tout pwogram nou ansanm avèk nou, etidyan ki sou Englishman Institute Online e etidyan, elèv lekòl k ap swiv pwogram ke ministè la li mande pou yo swiv. Donk oka ou ane a ta bloke, dans le cas où ou ta fin swiv yon kou nan klas ou, ou pa konprann li, ou kapab monte rapidman sou JJ The Versatile, tcheke kou a, tcheke klas ou a, ale nan playlist la, epi w ap jwenn pwogram nan ki byen prepare pou ou, ou kapab toujou swiv li. Jan n te pwomèt ou sa, nou pase dirèkteman nan son jòn, ki se dezyèm son de vwayèl ki nan alfabè anglè yo. Donk, nou pral prezante w jodi a la ankò son jòn, ki se dezyèm son. Pa bliye n ap raple w ke alfabè anglèz la li genyen 4 vwayèl, li genyen 2 demi vwayèl, 2 demi konsòn, e li genyen 20 konsòn. Donk, nou nan 4 vwayèl yo annatandan, nou nan dezyèm son de 4 vwayèl sa yo. Lèt A. Kòman w pwononse l nan dezyèm son? Lèt A li pwononse kòm A. Men li enfliyanse pa pwononsyasyon è ke nou abitye ansanm avèk li an kreyòl ou an franse. Donk se yon pwononsyasyon nou vrèman abitye avèk li, ki se pwononsyasyon è, se li menm ki enfliyanse vwayèl A. Donk si w wè nou mete 2 lèt yo ansanm, se pou n kapab eksplike w pwononsyasyon an byen, pou pa konfonn li avèk yon lòt pwononsyasyon. Gen yon mo ayisyen itilize anpil ki se bèg, se yon mo anglè l ye, ki vle di valiz oubyen sak. Mo a an jeneral, gramatikalman li pa ekri bèg. Se bag. Lè w gade li, ou ta di lèt A se lèt ou konnen, w ap wè l ekri bag. B-A-G. Bag. B-A-G. Men pwononsyasyon an se bag. Bag. Sa vle di se pwononsyasyon A ki enfliyanse pa la lettre E. Bag. My bag. My bag. Donk, nou mete E plis A k ap ba ou dezyèm son lettre A. Nou pral pase rapidman nan vokabilè yo e w ap konprann mye. E ou menm ki abitye swiv movie an anglè, ou pral kòmanse rann ou kont ke efektivman, gen yon son A ki pwononse, se yon A ki enfliyanse pa la lettre E, ou ankò pa le son E. An nou pase rapidman nan vokabilè yo. Dezyèm son vwayèl A. Black. Chat. Si w tande l byen, w ap wè l sanble avèk E, men se pa sa l ye ditou. Se toujou A. Black. Chat. Ann ale. Black, chat, bad, bag, sad, crap, sat, map, rat, that, clap, crack, snap, fap, rap, wrap, grab, bad, flat, nap. N ap redi sa ankò pou n kapab kenbe sa frèch nan tèt ou. Dezyèm son A a, ki se son jaune, se son A ki enfliyanse pa le son È ke nou konnen trè byen an kreyòl. N ap pran l pou ou. Black, chat, black, chat, bad, bag, sad, crap, sat, map, rat, that, clap, crack, snap, fat, rap, wrap, grab, bad, flat, nap. Pandan n ap avanse nan pwogram nan, youn nan bagay nou vle ajoute pou tout moun k ap swiv pwogram nan oubyen pou tout elèv lekòl k ap swiv pwogram nan, gen anpil son nan anglè a ou abitye avè yo deja. Se de son ke ou abitye pwononse an anglè ou an kreyòl ou an fransè, padon. Donk, ou abitye avè yo nan lang ou an. Men gen de son, se pou la premyè fwa ou pral tande son sa yo, si w pa t konn tande yo deja. Gen de son ki pa fè pati de lang kreyòl ni de lang fransè ditou. Donk, l ap mande w yon ti egzèsis anplis, l ap mande w yon ti konsantrasyon anplis. N ap pase nan vowel E. Son sa li trè fasil, nou abitye ansanm avèk li, se son è. The second sound of the letter E is è. Donk, dezyèm son lèt E a, se è an anglè. Sa se son jaune nan, dezyèm son. Bet, met. Set, get, bet, met, check, wet, slept, bet, well, pet, net, step, yell, spell, tell, jet, test, text, spread, less. Pa bliye n te di w sa, gen lèt nou pa pwononse. Depi lèt la pa kolorye, nou pa pwononse. Pa egzanp, dans le mot spread, donk nou kolorye senpleman i, ki se son jaune, nou kenbe pwononsyasyon son jaune nan. N ap reprann. Bet, met, set, get, bet, met, check, wet, slept, bet, well, pet, net, step, yell, spell, tell, jet, test, text, spread, less. N ap pase kounye a la nan dezyèm son de vwayèl I. So you're gonna see the second sound of the vowel I. Son sa a nou abitye avèk son an an anglè. E sa fè l pral parèt un peu etranj pa rapò avèk lèt li reprezante a. Son E, menm jan ansanm avèk fete, ete, son sa a, ou jwenn li nan lèt I ki se dezyèm son. Nou abitye a son an, men l ka petèt parèt un peu etranj pou moun ki pa t abitye pwononse l konsa. The vowel I sounds like A in English, and it's the second sound. Donk, dezyèm son an, se li menm ki pwononse kòm E an anglè. Sick, bit. A la plas de sick, bit, ou di sick, bit. Sick, bit, lips, trick, lick, stick, trill, drill, hip, hill, fit, kick, bill, big, ship, pill, fill, kill, trip, gig, gift, pillow, fish, English. N ap reprann. Sick, bit, sick, bit, lips, trick, lick, stick, trill, drill, hip, hill, fit, kick, bill, big, ship, pill, fill, kill, trip, gig, gift, pillow, fish, English. Sa a se te son jòn, ki se dezyèm son de vwayèl I, ou ankò the vowel I. Nou pral wè kounye a la dezyèm son ki se son jòn de vwayèl O. So now you're gonna see the second sound of the vowel O. You can call it yellow sound or second sound. Donk, swa w rele l son jòn oubyen w rele l dezyèm son. Son sa li trè enteresan. Dezyèm son vwayèl O, li pwononse kòm A. Nou ekri voiced, se de fason aske ou kapab rann ou kont ke son sa li gon vibrasyon li mete anndan gòj ou. Donk li mande pou w ouvè gòj la laj pou w kapab pwononse son sa. A. A. Sa vle di son an repete nan gòj ou. Sa yo rele voiced in English. It's like, se kòmsi w ap pwononse son V. Lè w ap pwononse son V, ou tande l gon vibrasyon l mete nan gòj ou. Donk se la menm choz. A. A. Ou tande son an sonnen nan gòj ou. Dezyèm egzanp yo konn pran pou ede w pwononse son sa a, yo konn di jeneralman lè w al ka doktè, w al konsilte yon medsen, li mande w pou w ouvè bouch ou. Li toujou gen tandans a fè w ouvè gòj ou pou l kapab wè anndan gòj ou. Donk, lè sa a, lè l mande w pou w fè a, lè sa son an li sonnen nan gòj ou. Donk, sa se eksplikasyon ki bokou pli fasil la pou n kapab ede chak moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou pwononse son sa a, ki se son A. Menm lè w wè lèt la se lèt O, men son an se son A. Nou pral fè egzèsis sa ansanm nan vokabilè yo. Shot, rock, dot. W ap santi yo sonnen nan gòj ou. Shot, rock, dot. Ilèvrè mo a se, lèt la se O, men pwononsyasyon an se A. Repete, pa bliye n te di w ke se yon egzèsis de pratik. Pratike, pratike, li lèt yo, reli yo, reli yo, jiskaske w kenbe yo nan tèt ou, memorize yo. Paske w ap fini pa abitye ansanm avèk yo. Pa etidye yo, pa al etidye yo pa kè, men afòs degzèse, w ap fini pa abitye. Shot, rock, dot, flock, block, God, wow, shock, rot, how, frog, blog, lot, tow, shower, flower, tower, coward, common, power, proper, boss, proverb, follow, spot. N ap reprann pou ou dezyèm son de vwayèl O, ki se A. Shot, rock, dot. Shot, rock, dot, flock, block, God, wow, shock, rot, how, frog, blog, lot, tow, shower, flower, tower, coward, common, power, proper, boss, proverb, follow, spot. N ap ankouraje w ankò yon fwa, kontinye egzèse, kontinye repete vokabilè sa yo. Donk, alaminit ke w fin abitye ansanm avèk yo, w ap fè mwens efò lè w kòmanse swiv pwogram de fonetik. W ap fè mwens efò paske w deja abitye ansanm avèk son an, ou pral senpleman konnen graf la kòman sa ye, ou ankò desen ki reprezante chak son yo kòman sa ye. Donk, w ap swiv kou sa a ansanm avèk plis de fasilite si w gentan fin metrize pwononsyasyon premye son, dezyèm son, twazyèm, katriyèm, senkyèm, ensideswit. Donk, depi w fin metrize yo, se yon kesyon dabitid. Ameriken an fè l jis paske l abitye avèk li, Anglè a fè l jis paske l abitye. M pa wè pou ki rezon nou menm si nou pratike pou n pa abitye. Donk, li pa konplike. Odepa, ou kapab santi gon ti difikilte, men afòs degzèse w ap fini pa abitye. Donk, nou ankouraje tout moun, etidyan, elèv lekòl ou pa, tout moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou, nou ankouraje nou kontinye egzèse jiskaske nou rive atenn nivo dabilite ou ankò fasilite ke nou bezwen nan lang anglèz la. Bon kouraj, bòn chans e bon travay! Thank you, thank you everyone for joining this program. Nou remèsye tout moun ki rejwenn pwogram nan. Ou menm ki fèk ap gade videyo a, w ap swiv nou sou JG The Versatile Channel. Donk, pwogram sa a, se yon pwogram ki prezante sou JG The Versatile, ki ofri ak tout elèv lekòl e tout moun ki enterese avèk lang anglèz la. Ou menm ki enterese, ou menm ki t ap swiv videyo a, si w apresye, ou kapab abone, yon fason pou w kapab okouran de chak videyo ke n ap prepare e prezante a gran piblik la. Deja nou di w mèsi, ou menm k ap fè pakou ansanm avèk nou. Kenbe la, e jan n te di l la, n ap kontinye travay, paske pwononsyasyon an, pou w arive pwononse byen, fòk ou travay pou sa. Se pa yon bagay ou ka kenbe nan tèt ou, men se yon travay ojoulejou. Mèsi, a la pwochèn.